Ya pa gen manti nan sa, gad on flow, byen klasik an jeneral. Nèg sa yo lè w ba yo respè ou merite nan team nan, y ap di se kòlèt tou, se kòlèt yo twò gwo, pa gen manti nan sa, yo pa pran swag ki sou nèg la non, pa gen manti nan sa. Mete 150 sou konn prensip nan menm tan, misye gen mopas nan jeneral. Sa se zoe lari nan gwoup a yo nan team nan, yo toujou di pa gen manti nan sa. Byen nòmal, byen nòmal, pa gen manti nan sa. Sa rele swag vye wo, pa gen manti nan sa. Yeah, m ap pran nan team nan loul bon nan gwoup a yo an jeneral. Ti mesye gwoup a yo, m pa konn jan yo abiye, pa gen manti nan sa. Ti mesye, sou ki moun nou kopye? Nou mete flow di sou nou konsa, pa gen manti nan sa, 150. Nèg sa yo gen mopas an jeneral, m pa ka di anyen mal de yo. Yeah, pa gen manti nan sa. Wè sa sou a pa mal vre non, men ou pa gen stil, pa gen manti nan sa. Ou pa ka pa di m se wap kou wap kou pou kamera la, pa gen manti nan sa. Oubyen tou kèk bagay wap sive pou vòlè la, pa gen manti nan sa. Ou pa gen mopas an jeneral, men ou gon ti bagay trè klasik sou ou, map pran nan gwoup C a. Kòm pou blòdè. Kote stil ou pa gen manti nan sa. Yeah, pa gen manti nan sa. Ou gen stil vre, men ou pa gen mopas sa. Premyèman ou pa fout gen anyen sou ou, gad zo mwen menm. Fò se bourik yo mare kote pa janm gen zèb, pa gen manti nan sa, ou pa gen mopas sa. Epi Zoe la ka poze kesyon kijan pou antre nan team nan, pa gen manti nan sa. Si w anvi voye yon foto ban mwen pou m lage nan yon videyo, m pa gen manti nan sa. Al swiv mwen sou Instagram. Men si w kanpe, menm jan avè zo figi di sa, kanpe nan fas ou anlè. Poze team nan se sa l ye, men depi w byen poze w, ala manyè de ti mesye gwoup A yo konnen w ap byen pase nan team nan. Pa gen manti nan sa. Plèk plèk, pa bliye al abòne avèk kont YouTube 9 mwen an, pa gen manti nan sa.